kolapse a nou kanmenm. Gen fi si tèlman malelve, donk gen moun ou wè ki saj, li pi mal pase w sa pa lè devlope. Si se nan sajès imèn ou ale, ou twòp. Gen fi w ap mete tèt li atè konsa. Lè w wè li leve pye li anlè epi frape atè, pow! Tankou se tranblemanntè. E sa k fè fò n pridan. Gen kèk moun nou wè ki jene, avan w di w gon je t'aime, ou gon lanmou nan kè pou li, e konsilte Bondye. Paske fi ou wè jodi a, fi ou wè k ap di alelouya, glwa Jezi revyen byento, aprè 5 an maryaj, eprèv tonbe, se pa vizaj sa w ap jwenn. Gon ti pwovèb ki di, lè machann nan bezwen vyann, bezwen vann, a pran kredi, e pratik, li ba w tout ti sinon. Men lè lè a rive pou l touche, li pa gen zanmi, li pa konn pèsonn. Men moun ki bò kote w la di veye w, veye w, veye w, veye w. Gen fi ou marye avèk li, se yon zen fele. M ap asiste yon maryaj pandan madanm marye a anba vwal wi. Legliz la pa tande sa m di a. Anba vwal madanm lan ye. Li fon malelve avèk mesye a. Li fon bagay konsa. Fi ki malelve a se yon machin ou pa ka vire avèk li lwen. Si w vire avèk li lwen, chèf ka arete w paske se yon machin ki prèske ilegal, se yon machin san plak. Gen kote w rive la fò w pran wout kanmenm. Dezyèm fi a, se fi ki gen nati kawòt la. Oh! Ou wè lè kawòt la poko bouyi, w ap gen kouto nan men w, se nan goumen pou w kale kawòt sa. Enben kawòt la se fi la, kawòt la se gason an. Enben kawòt la ou wè poko nan dlo a, se pa nan kay la gen manje, gen travay. Lè w soti, l ap jwe ak pit la, l ap di alon pitit sanble ak papa, alon pitit sanble ak matant, alon pitit sanble ak kouzen. Menm lè se papa w, li pa rekonèt pit la sanble avè l. Tèt chaje. Men kou pa gen kòb, kou pa gen manje, kou pa gen travay, pit la kòmanse nan ras a papa w. Nan men Bondye ankò legliz la. Fi ki gen nati kawòt la, se fi ki la lè sa bon. Oh, lè gen manje, papi, bebi, li ba w tout ti bi yo, tout ti pe yo. Nan men Bondye ankò legliz la. Men lè pa gen kòb, lè pa gen travay, sèl vizaj li di w konsa w konn sa k pase aswè a gen moun nan. Sa se fi ki gen nati kawòt la. Menm kawòt ki di a, pran kawòt sa lage l nan dlo cho. Kawòt ki te enposib pou te graje ak kouto a, ou pase men sou li, li kraze. Dlo cho a se senbòl de move jou. Kòman w ta wè nèg marye ak on fanm, pandan kay la pa gen manje, manman gentan konnen, kouzen gentan konnen, entèl ap maltrete m. Bay moun ki bò kote w la kijan mwen ye la, pa sonje menm. M pa kwè, m pa kwè. Chak moun deja konnen jan mwen ye la, pa sonje menm. Lapè Bondye fè legliz la. Twazyèm bagay la, se fi ki gen nati kafe a. Lè yon dlo ap bouyi, lè w pran kafe a w lage nan dlo a, premye bagay kafe a fè, li chanje nati dlo a. Kafe bon pou tansyon ki twò ba. Sa vle di bòn fanm lan se yon fi ki nòmal. Lè pa gen manje lakay la, li p ap plenyen. Lè bagay yo parèt nwa, li p ap joure w non. L ap eseye konprann ou. E si l ka fè yon ti travay, l ap ede w, l ap soulaje w, l ap fè Bondye avè w. Paske bòn fanm lan, li p ap joure mari l. Nan men Bondye ap di sa. Bòn fanm lan ede mari l konstwi. E sa fè yon pastè pa ka kite pòt madanm, yon predikatè, yon evanjelis, yon apot, yon pwofèt, ou pa ka kite pòt madanm. Jounen jodi a gon grèv sè legliz yo fè. Yo rele grèv sa grèv anba do. Mete kout jip chak swa. Mwen pa bezwen gen moun non, e Jezi m ap defann. Lapè Bondye avè w legliz la. Ou pa ka marye ak yon fi, epi lefètke pa gen manje lakay la. Mesye, mwen menm pa kont la di gen mizè sou latè. Di si w vle konprann, w a konprann. Tande jenès la. E aswè a la, gen yon bann priyè nou pral fè pou yon pakèt bout jip ki bezwen chire lakay la. Gen yon pakèt vant fè mal, pwen tèt fè mal pwograme. Gen moun chak swa depi pa gen kòb lakay la, chak semèn li pran tèt fè mal. Manti. May l ap mete. Pwa malere a menm se koule tèt manyen do. Men moun bò kote la di, kisa li te genyen menm? La bouch a koleris la. Pwa malere a menm nan bay masay. Adye, banm ba sa banm ba. Lè w gon fi ki pa selon la volonté de Dieu, ou nan gwo. Oh Jezi de Nazarèt, lè a rive sou mwen. Lè a rive, lè a rive. Rive mwen kriye alelouya.